Ti videyo sa ap itil mwen. Hello guys, sa kap fèt? Sa nou ka tande nan premye videyo a se madam Carline ki fière de sa fille. Bon, an tou li tap pale de tout pitit li yo. So Jenny Queen vini li menm li di, èske w pa yon bèl pitit fi ke m ko genyen? M pa konnen. So nou wè se konsa vibe la ye lè nou nan tounaj. Dèfwa m pa gen tan timoun, dèfwa m jwe anpil m pa gen tan pou m pote ti videyo pou nou, men imedyatman ke m pa sou plato, ke m pa, a vrè di, imedyatman ke m pa, se pa mwen k ap jwe. So, m ap toujou fè ti videyo ki pa twò long, menm lè se 2 minit, jan m ap ba nou la, m ap toujou pote ti bagay pou nou. N ap wè la se Sara, fanm limyè a. Jan m ap pale la, e fanm limyè m ye tou wi timoun. Ki te kenbe limyè, n ap gade Robert la, n ap gade se madam Claire, epi aktè a ki kouche sou kabann nan ki pral kòmanse sèn li an. La se mwen menm avèk pil limyè m nan men m, pa anba epi m ap fè videyo, m ap ri. Konbyen moun ki renmen Paola? Èske nou renmen Paola timoun? Fè m konnen paske m pa vle nou rayi Paola la non. Konbyen moun ki renmen Paola? Hein? E men lòt ti pitit la ankò wi. Li menm li pa zanmi m. Li pa zanmi m. La se te nan tounaj, n ap gade Kervens ki kenbe mikwo. Sekirite a, sekirite pwoblèm nan. Sa se Alexander, Sarah, nou t ap fè ti videyo, bagay. Epi la se mwen menm ki kanpe m lwen, m ap panse yon lòt bagay. Epi ti tonton rale kamera l, m panse yon bagay l ap di m wi, epi l filme m. So guys, pa bliye pataje pou mwen guys, kite yon ti kòmantè, e di m si w renmen Paola, epi gade tout videyo a. Bye bye, je vous aime, l'ombre du mensonge.